Men zen an, men zen an. Vwala, fanatik Telefam yo, nou egzakteman anndan Vilaj de Dye. Nou ap antre la anndan Vilaj de Dye, men nou deja anndan Vilaj de Dye. N ap fè w viv kòman sa ye. Anpil moun deja ap antre anndan vilaj lan la. Nou kapab konstate menm jan avèk Telefam, anpil moun deja ap antre anndan Vilaj de Dye. Sa se moun Gran Ravin, moun Baz Pilat ki ap antre anndan la. E plis moun vilaj yo ap antre anndan la. E pa konnen sa k pral gen anndan, èske pral gen diskou ki pral bay anndan, men nou wè anpil moun deja ap antre anndan la, se yon foul, yon foul ki imans, m kab di plizyè santèn de moun deja anndan la, e sa k deyò pa konte, gen plizyè santèn de moun ki deja deyò a tou, e ki ap antre anndan Vilaj de Dye. Telepam an dirèk pou kapab montre w kòman sa ap dewoule. Telepam se pi gwo rezo enfòmasyon an, se li k bay enfòmasyon. Enfòmasyon nan tan reyèl pou fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule. Pa bliye Telepam tout kote, nan tout rak kwen, nan tout koridò pou montre w kòman e kijan sa ap dewoule. Telepam se zye w ak zòrèy ou. Nou egzakteman anndan la sou plas, nou sou plas anndan Vilaj de Dye, nan yon plas anndan Vilaj de Dye. Nou ap antre la, nou wè èske se yon diskou k pral bay sou plas lan, kisa k pral di sou plas lan. Telepam prezan la. Jezi Kris konye Jovenel! Ani anndan Vilaj de Dye. La, se pou kapab antre an kontak pa WhatsApp avèk epi si gen.